Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Lakay TV Prodz, vin prezante nou bon jan nouvèl. Ok. Jodi a gen yon emisyon ki t ap fèt avèk Deplog. Yo mande Deplog èske li konn Kolonèl Freeze kòm atis. Misye di non, li pa rekonèt nèg sa kòm atis. Pandansetan, nèg yo trip ansanm, nèg yo toujou wè len toujou wè lòt. Bon, m pa konnen kisa k pase antre nèg yo. Bon, Deplog di li pa rekonèt Kolonèl kòm atis. Konnen se Lakay TV, se bon jan nouvèl nou pot pou ou. Epi m ap envite nou tande, gade e pataje. Mèsi. Sa vle di, pi bon fason menm, bon, kounye a Deplog gen staff, avan, n ap pale Deplog avan, avan pi bon fason pou moun te jwenn Deplog nan pwogram li oubyen pou bagay yo te pase byen, se te annik rele Deplog, di Deplog w ap gen pou vin jwe samdi, lè Deplog vini w ap peye l. Oh, nan, oh. Kisa? Bon, w ap pran kòb, si w pran kòb lan, ou ka pa vini. Men, w ap ban m cash men, bro, kòman? E si w pa. Si m pa vini, m do party an, that's it. Men kounye a sa l pral fè fanatik yo, men kliyantèl moun nan ap kraze a. Monchè, fanatik mwen yo e sèl bagay kòmsi, wè, fanatik pa janm chanje. Fanatik ret fanatik, ok. Depi man nan ale li pa fanatik mwen la. Kolonèl se youn nan nèg man, e an Ayiti man, ki vann tèt li tankou yon trapper, e ki gen bon bout tan la, k ap frape. Kèk ane man. Tout moun kolo kolo tout kote misye pase l frape. Èske pou ou menm misye se yon bon trapper? M pa konn ki atis sa. Non, m pa vle inyorans lan. Oh, ou pa dakò sa? M pa vle inyorans lan. Ou ka chwazi pa reponn kesyon sou Kolonèl, men di m pa konn atis sa. Yo, sa sonnen kòmsi. Ase! Fò w pa plede avè m di m pa konn atis sa. Kiyès ki chèf? Men what? E manadjè misye? Kenbe la. Men m pa konn atis sa, Kolonèl, m pa viv nan yon peyi de gè, m pa viv nan yon peyi de gè, bagay Kolonèl, sa k pase la? Sa k pase a misye? Bon, avèk ki atis sa m pa konnen l. Chèf Kriswa. Men what? Ja, ban m yon lòt kesyon. Ou pase sou sa. Ave sa. Cho sa bèl wi.